m ap tounen repete w sa yon twazyèm fwa ankò. Èske se nan lari ou jwenn de timoun sa yo? Pa pèmèt ou repete m sa ankò, pou se pitit mwen yo ye. Ebyen cheri, m pa ba w manti, jis m p ap ka resevwa avèk de timoun sa yo non mwen. Cheri, kote w prale? Ou p ap ka resevwa avèk timoun yo? Gade, kote w prale? Yo gade. Yo gen se ti mete nou. Yo, ti mete nou tchwe a ou menm. Yo, ann ale menm papa. Kèt man, gad yon bèl ti fanm m kwaze sou Facebook la man. Shit man, manzè anfòm wi man. Yo, yo bro, sa k gen la frè? Poze man, kòman sa ye man? Mwen nèg poze. Yo man, gad yon bèl ti fanm m kwaze sou Facebook la non papa. Oh, manzè anfòm vre wi man. Manzè anfòm man. Yo, ou pa gen talan fanm sa non man. Yo man, ok, si m pa gen talan pou fanm nan man, m ka lage nan ti bredjenn oubyen ti bredjenn kiyès ye man. Ah, ti bredjenn ap kraze bò vre nèg sa, mouche malè, mouche malè ati a wi frè. Mwen, mouche m pa fiye non frè. Ah, manzè. Mouche malè wi frè. Misye malè vre wi man, misye malè. M ka lage nan misye man, paske ou konnen m ka pa gen talan pou fanm nan vre man, manzè anfòm wi man. Mon frè, mwen pa sou fanm jwenn la frè, mwen m lage, m ap rive pi ba la frè. Enben yo, si w wè ti bredjenn di l m ap mande pou li tande frè m, m ap tann li la frè. Ya. Yo men, pou kisa pou yo la men? Bon, konnen ti m pral. Yo men, son bèl ti fanm m kwaze sou Facebook la papa. Epi, ou konnen fanm nan si tèlman bèl men m pa gen talan pou fanm nan men. Ban m pran poz. Yo men, m ap ba w nimewo a fanm nan pou ka pull up sou nou, konnen ou plis jènjan pase m men, ou gen plis talan pase m men. Kisa? Mwen sa k ap mennen nan moman an? Bon revèy, se Tony wi, ẹhẹ ẹ, ẹhẹ ẹ, ẹhẹ ẹ, ẹhẹ ẹ. Yo, m pral pull up sou lady a, G. Yo, m ap voye nimewo a pa WhatsApp pou ou, kòm m wè ou pa gen telefòn sou ou papa, se nan lari ou ye. Non, m ap chache depo telefòn mwen, tann mwen. Non, m gen telefòn ap chaje. Ah, ok. M ap voye nimewo a pa WhatsApp pou ou, frè m. Eh, ba, ou mèt voye nimewo a pa WhatsApp pou mwen, ou tande? Ebyen, ok, men m ap voye pa WhatsApp. Pa gen cho. Pa gen pwoblèm. Ebyen, se ou sa m te rele w la, wi, men. Yo, m pa rete non, men. Ebyen, ok, men. An palan, frè, ou swag anpil, wi, frè. Ya. Ou konnen se konsa l ye, men. Se talan m pa gen sèlman, men. Apre sa, m pa manke. Yo. Epi se, si m te konnen se nimewo a fanm nan w t ap ban m, men, m ta tou mare telefòn mwen wi, nèg. Ebyen, men, ou konnen ou pa te konnen, men. Kalo pa di m sa, men. Kalo di m w ap mande pou mwen, men Kalo pa di m si te pou sa, men. M te di Kalo sa, men m te pale l de fanm nan, epi misye te di m fanm nan si tèlman bèl, m pa gen talan pou fanm nan. Yo, mwen, m li a konnen depi se fanm, mwen, depi kote plezi a ye m prale, depi se fanm, frè, yo. Voye nimewo a mwen pa WhatsApp, ban m tou ale. Piga w pran anpil tan sou sa non, nèg. Non, monchè, m ap voye pou monchè. Voye pou mwen pa WhatsApp, tande, men. Ou konnen kiyès. Yo, yo, m pa rete pase tout. Kote ou di m sa, frè, m gentan fò di m wè se fanm nan, fanm nan gentan ap mache nan men mwen la, wi, frè. Se vre, men. Yo, yo, m pa rete, frè. La, men, m fin jere ti bredjenn fanm nan. Kounye a m pa gen talan pou fanm nan. E jan m wè fanm nan ye la, m pa gen talan pou li vre, men. M oblije ale, men. M pa rete, non. Waw, e apou dat Max di l ap voye nimewo WhatsApp a fanm lan ban m pou m pale ansanm avè l, li poko voye l. Li te di fanm lan bay nimewo a. Non ti m ye wi men. Bon, men sou paj a misye non. Oh, men misye gentan voye nimewo a. M pral fè l yon fwa la. Oh, men misye voye nimewo, e, men misye voye foto a fanm lan mesye. Kèt! Gade yon sexy girl! Kou manman! Enhen en, enhen en, enhen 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 en. Waw! Gade yon ti pitimi san pay! Non. Fanm sa m pa ka pa kase menm. Nan lè a fanm sa i ka pa gen timoun non paske m wè ti tete l pwenti. Ban m fè yon fwa, ban m tou rele manzè. Ban m tou rele manzè. Se, non, e, ban m tou rele fanm lan. Ban m anrejistre nimewo a, m tou rele fanm lan. Ban m rele sou apèl, endirèk. Wi, alo? M pa ka kiyès non. Non, jis se Max. Ti patnè a ou te rankontre sou Facebook lan. An, Max, an, kòman w ye cheri? Ok. E kilè n ap fè rankont la? Paske m anvi wè w anpil wi, m pa ka tann ankò pou nou wè. Ah, ok. Non, pa gen pwoblèm non, nenpòt lè w vle wè m nan n ap wè. Ah, ok, n ap wè. Nan kay J8 la? Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Bonswa. Mesi. Bon, kounya timoun pa respekte granmoun, kote granmoun ye se la pou timoun ye. Oh. E timoun sa yo? Kòman sa? Timoun sa yo ap enpeche m pale. Kòman y ap enpeche w pale? E timoun mwen, pitit mwen. Nan lari a ou jwenn yo? Kòman nan lari? Oh, oh. Timoun mwen. Kòman timoun mwen? Gen de pitit. Ou gen de pitit la? Wi. Sa w tande? E pa li sa w nan menm lan. M tou vin la, m tou al avè w lakay ou ansanm avè w paske timoun yo papa yo mouri, pa gen moun pou okipe m avè yo. M byen kontan w jwenn mwen sou Facebook la pitit. Bondye k voye w. E la. An, kon di lè m te jwenn ou sou Facebook, ou byen bèl oubyen bagay la, kon sa vle di ou te gen de timoun. Sa w te konprann? Sa vle di m jete timoun mwen yo pou ou, w ap ban m avè yo? Sa vle di m te wè ti bout tete w kanpe fòse kabrit la, m di konsa m pral manje la, sa vle di ou gen de timoun. Ban m di w cheri, wè valiz sa? M vini la, wè timoun yo pa gen rad. M gon grann mwen andeyò la k malad, pou degaje w ban m kòb m pote bay grann mwen epi pou pran m ak timoun yo. Oh, m pa konprann. Pale m bay la byen si te nan lari ou jwenn de timoun sa yo. Ou twò byen frekan. Kòman nan lari m jwenn w? M di gen pitit mwen w ap di m nan lari m jwenn yo. M di w pitit mwen yo. A vle di w pa ka pran m ak de timoun? Non, non cheri, bay la pa konsa, hein. Kòman l pa ka konsa? Bon m di w bay la pa konsa. M byen kontan w jwenn mwen sou Facebook la. M pa t gen moun pou ki te okipe m ak timoun yo. M byen kontan. Cheri, ann ale. Ann ale ki bò? Kòman ann ale ki bò? Ou pa pran m ak timoun yo? M jete timoun yo nan lari a m al. Mwen se konprann m pa konprann. Èske m di w, m ap tounen repete w sa yon twazyèm fwa ankò. Èske se nan lari ou jwenn de timoun sa yo? M pa pèmèt ou repete m sa ankò. M di w se pitit mwen yo ye. Ebyen cheri m pa ba w manti, jis m p ap ka resevwa avèk de timoun sa yo non mwen. Cheri, kote w prale? Ou p ap ka resevwa ak timoun yo. Gade, m di w bagay. Ou deja rive la e ou p ap tounen san w pa al ansanm avè m. Ban m di w bagay ki gen. Wè kote m ap pale avè w la a? Manman m se manbo, papa m se bòkò, m gen yon tonton m ki malfektè e m gen yon kouzen m ki malfektè. Degaje w pou m ak timoun yo, si w pa bezwen m manje w la. Relax cheri, relax. Fò m relax menm. Degaje w pou w al ansanm avè yo. Mama pran, ann ale lakay cheri, ann ale lakay. Ann ale lakay. Manman ke frekan nan lari trape. Relax. E yo poko menm gen rad pou yo mete ou ka wè fè devan. Hey hey! Woy! E bò isi ou rete a? Se la m rete wi cheri. Oh, bèl kay wi. Waw! Ay! Ann rantre non, sa k pase? Mwen vini timoun mwen. Woy! Sa gen? Ouvè pòt la non! Men m pa wè kle a. Genlè. Kòman ou pa wè kle a? Ou ka se manti w ap ban mwen la, ou pa wè kle a? Genlè kle a tonbe bebe. Kòman kle a tonbe a? Ou mèt fè ti tann mwen la, ou mèt tann mwen la. M pa dakò, m pa dakò. Ouvè pòt la pou mwen, m ap kraze pòt la wi. Ou mèt fè ti tann mwen la, m ap kouri gade pou mwen si m wè kle a nan wout la, paske li ka tonbe nan wout la. Wi, ok, m ap tann ou kounya la. Ou mèt tann mwen la, baby. Bizou. M ap vini kounya la. Fè vit wi. Ok. Oh, bèl, oh, bèl kay. Oh my God. Nou vini timoun. Kote nou pral abite kounya? Mesye, gade, gade nan kisa m kanpe la, gade nan kisa m pran la, mesye. Kanpe la, ban m pou mwen si m pap vini ankò, pa vini. Gade, gade, non, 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 nan kisa m pran, mesye? Nan rankontre fi sou Facebook. Sa ye, nan renmen fanm wi, mesye, Max kwa gen fanm nan. Genlè Max te konnen fanm nan gen pitit. Max kwa gen fanm nan, oh, se mwen ki pi gwo jèn jan. Oh, se mwen la, l ap bay nimewo a fanm, misye pran nimewo a fanm vre ban m. E lè m gade fanm nan, mesye, li pa t sanble ak ti fanm ki gen de pitit non, mesye. Wè ti tèt a fanm nan kanpe, tankou se ti tete kabrit menm, m panse m ap wè li souse mwemwemwe, mesye, epoutan, fanm nan gen de pitit. Oh, e mwen se ti bredjenn, mesye, sa pou m fè ak fanm gen de pitit menm. E mwen m panse fanm nan pa gen pitit, epoutan fanm nan gen de pitit, mesye. Si m pa fè may sa, m di kleren m tonbe, pou m kouri, pou m ale. Mesye, m pa t ap bon sou manzè, non. M bon sou manzè. M bon sou manzè, wi, menn. Ah, mwen m konnen se ti bredjenn malè m ye, menn. Si m pa fè aksyon sa pou m di kleren m tonbe la, ki bò frè? Mwen menm kite l devan kay la, dja, si vle ale la, valè, si pa vle ale tou. Ki rete la pou grangou tchwe l, sa m konnen de li. Tank konn wont. Adje mesye. Bon, sa mawozo a panse m de li? Apa l mete m chita la l di lè l dèyè kle, kle tonbe, l pa janm tounen, met timoun yo grangou nan men m. Li pa janm tounen. Ah! Men pwen solèy kouche. A vle di, son poto li vin ban mwen la. Kounya ou gen pou wè kay la pa menm pou li. Li mete m nan kwen kay moun yo. E kay la pa menm pou li. Li mete m nan kwen kay moun yo la. Li di m se kay li, li mete m nan kwen kay moun yo. La li pa janm tounen. Kounya kraze m mwen menm fanm Latibonit. M pral rejwe avèk miche. Tounen boule m. M pral fè l konn, m pral fè l konn moun. M bezwen konnen si manman m pa manbo, si papa m pa bòkò, si m pa gen fanmi mwen ki djab ankò. Tounen boule m p ap manje misye. Fè l respekte fanm. Oh oh. Tounen kraze m. Afoudayi! Bila bila! Kouche pran li mete m la, li pa janm tounen. Hey! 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 Tounen kraze manman semèn nan fini fò m tande miche mouri swa pwòp zanman y swa pwòp m ap la lòch on bay nan mouda y pwòp zanman y pou ki manje. Swa machin kraze oubyen m ap fè tout moun tout moun leve kont li. Tounen boule m. Timoun nou kanpe. M al lakay mwen, m al tounen kote m te soti a. Konn kraze m ap tiye misye. Yo wè fanm sou Facebook, depi yo wè fanm. Oh cheri ti tete kanpe, li pa t konnen si m te gen de timoun. M pral fè l travay di nan mòn nan ban mwen pou m okipe timoun. M pral fè l tounen cheval. M pral fè l tounen bout tout bèt. M kraze l. Kèt! Mesye! Kwè san mwen ase vre mesye. Kwè san mwen ase vre. Mesye. Jan manzè t ap di konsa ò papa y bòkò manman y manbo a genlè se vre mesye. Genlè se vre. Kèt menn. M ap dòmi menn m santi yon djab ap goumen ansanm avè m ap goumen ansanm avè m mesye. E jan m wè sa mesye, m ti frè a lanmò m ye wi paske m wè e pa de goumen m pa goumen avèk djab la non. Malgre sa m wè m pa gen djab la nan batay la non mesye. En en mesye, fò m ta fè yon jan la wi mesye, fò m ta fè yon jan, menm si yon apèl m ta fè m wè si m te ka rele Lens pou lè l verifye epi wè si wè ti dam nan toujou lakay la pou paske m te kite manzè lakay la, m m pati kite lakay la, m pa janm retounen lakay la non, mesye. Hein, an palan de sa, twòp moun nan katye a rekonèt mwen, ban m dezabiye m, ban m mete m yon lòt fason pou yo pa wè se te mwen. Ban m mete m yon lòt fason pou yo pa wè se te mwen. Paske si moun sa yo wè m nan katye a konsa, e yo konnen m gen bèl kay, yo konnen m ap dòmi bèl kote, epi pou yo wè se nan lari m ap dòmi. Hein? Chans pou mwen, m te jwenn yon seri de moun fè m kado vye rad sa yo pou m te kouche. Bon, pou m te kouche. Ban m fè yon chanjman, papa. Ban m fè yon chanjman. Yon chanjman, papa. Oh, bon, ban m fè vit, ban m fè vit. Anvan yo wè m la, papa. Ban m fè yon chanjman. Fè yon chanjman. Kounya la. Hey! Gade yon lanmò kri m wè nan dòmi. Hey! M pa kite sa konsa non. Mezanmi, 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 mezanmi. Hey! M pa fè chanjman la menm. Paske m konnen depi m fè chanjman sa pa gen moun k ap wè m paske yo pa konnen si m konn abiye konsa. Mesye, wè nan renmen fanm, wè kote sa mete men. Nan renmen fanm, wè kote nan renmen fanm mete. Kounye a men m ap plede dòmi nan lari. Kounye a m ap mete maske kò m ak yon seri de bann vye rad. Men moun ki fè m kado rad sa yo. Men moun ki fè m kado rad sa yo. Kounye a se moun k ap fè m kado rad. Kounye a m ap mete rès nan moun m ap mete pou mwen. Gen lè fòkè wi men. Men m reziyen m ap mete l. Bon, m pa gen, m ap dòmi nan lari m ap dòmi. M ap mete kanmenm. Ok. Maske kò m nèt, yo pa site mwen. Maske kò m nèt, yo pa site mwen. Poze men. Yo, misye ban m fè la, frè, m pa t gen moto menm. Se vre men. Mwen kòb mwen touye misye, frè. Yo, m pa gen bras nan men m non men, sa ki la. Frè. Touye frèt men. A monchè, m ap jere w la, gita lage monchè. Yo men, m pa gen bras nan men m non, papa lage nan men m non, frè. A monchè, m ap jere w apre, frè. Ebyen, ann ale non men, shit men. Fè sa rapid wi men. Yo, men misye, men misye, men kote misye chita menm? Se misye menm, se misye voye m touye a monchè. Se misye menm? E misye monchè. E misye, misye. Men mesye, m pa ka kenbe sa menm non. Fò m ta rele Lex. Fò m ta rele Lex pou m rele l pou l ale lakay la epi wè si wè Lady a toujou lakay la. Paske jan m wè m fè rèv sa, m wè se tankou m wè m mouri wi mesye. Fò m ta rele Lex. Jan ke manzè ap di, oh, papa l bòkò, manman l bòkò, genlè se vre. Fò m ta rele Lex wi. E pa li monchè, bon nèg la pa konn abiye konsa monchè, e pa li. E pa li monchè, ben. Yo, ti bredjenn nou tchwe a wi men. Yo, ann ale men papa. Misye deja mouri, nou pap rete la pran mèsi lapolis la arèt papa, ann ale frè.